Yo, yo, what's going on? It's your boy Mr. YB, ou deja konn sa l ye. Depi w wè nou parèt la, se ke nou retounen pou yon nouvo reyaksyon. Nou p ap pale anpil jodi a, nou pral fè yon reyaksyon sou mizik Danola ki rele Si Demen. Nou twouve videyo sa sou YouTube, e nou wè, you know, se yon bèl bagay, paske lajenès ap travay. So, poukisa nou pou nou pa met men ansanm pou nou kore lajenès? Kite m di w, tout enfòmasyon ou ta gen bezwen de mwen menm, li nan deskripsyon sa anba videyo a sa. So, si w bezwen ale nan paj YouTube mwen dirèk oubyen ou bezwen plis enfòmasyon sou mwen, ale nan paj YouTube mwen, epi tou klike nan nenpòt videyo, w ap kapab jwenn. Hey man, Danola, Si Demen. Ann gade pou nou, ann voye l sou gran ekran pou nou gade. Videyo sa is a 4K video. Hold on, hold on. Let's go. Ann gade pou nou wè sa k ap pase la. Mag Entertainment. Ok. Yes, sir. Un sort est jeté sur la première née d'une famille. Ok. Aujourd'hui. Ooh. M renmen efè sa. M renmen efè sa k sot fèt la la. Hold on. Ti kafe. Monchè, sa m toujou renmen nan Danola, chak tan l lage, vwa l si tèlman diferan. Vwa l si tèlman diferan, man. Wey, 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 sa l met nan zòrèy li la? Han? On vis? Non, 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 non. On zanno li ye oubyen on vis Danola met nan zòrèy li la? Fè m konnen. That's a style? Ah, what? What? Ho, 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 ho! Oh, ok. Bon. Ok. Wi, sa l di la? Sa l di la? Chak tan l fè kisa, li toujou fè yon rezon. Ok. Ooh. Wey, wey, lè, ok, li difisil, but lè misye bò kote w, li pa itil. Mezanmi, kot tifi sa jwenn emosyon sa yo pou l bay nan mizik yo? Vokal li si tèlman swa. Jezi. Oh. Ok. Ok. Men zen, men zen, men zen. Ki kote sa? Ki plas sa, mezanmi? Bèl ti plas, wi. An Ayiti ki gen bagay sa oubyen nan yon lòt peyi? Fè m konnen, mesye. Fò nou di sa, wi. Fò nou di kote nou jwenn bagay sa. Fò nou bay pwomosyon, ou konprann bagay sa. Ti mizik la diferan. Lè m tande tonm yo pral tonbe, m panse li pral vire an konpa, wi. Epi tou, no. Li gen yon ti fil konpa, yon ti fil zouk, yon ti fil, like, you know, well, shout out to moun ki pwodui mizik la, papa. N ale. Ooh, wait, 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 wait. Ki kote gwòt sa ye la? Jezi. Kote l prale la? Sa l pral fè? Ok. Ok. Wait, wait, misye ap chache w oubyen m pa konprann. M pa konprann. M gon ti pwoblèm avèk mo sa. Chak tan l di l, m pa ka tande. Lè w bò kote m, li pap itil oubyen l pa pi di l, m pa konprann. M pa, ayè, mwen, mesye gen lè m bezwen netwaye zòrèy mwen. Ok. Bon, pa pick up. Kote klip sa bèl, man. M pa konn kote y ale pou yo pran klip sa, non. Yo. Men, ou ka wè ki kalite limyè pou yo pote anndan sa la, pou yo ka jwenn limyè sa la tou. You know, pou yo fè ti dam sa byen parèt. Kote l ye la. That's fire. Ok. Huh? Wow! Wow! Hey, nou fè m pè! Nou fè san m tresayi. Gras! Wow! That's crazy! That's crazy! How? What? Gras! Kòman nou fè, kòman yo fè chat sa? Gade yon zen, kote l fè? Mesye genlè se yon vis ki nan zòrèy Danola vre wi. Yon vis li ye vre wi. Men stil mezanmi. What? Yow, video sa get pure demonic, man. Li gen anpil, what? What? Epi tou, sa ki mal la, still Danola ladann tou. Konprann? M pa konn si se yon video oubyen si se yon reyalite de vi w ap fè m, w ap fè pase la. M pa konnen non. M pa pale, but, you know, yeah, that's very demonic. Very demonic. What? Epi tou w ap rale lespri l, w ap rale fòs li nan li? Really? But, you know, on sèl bagay m ka di, shout out to moun ki fè video a paske kreyasyon an la. Kreyasyon an, se yon gwo kreyasyon li ye. On gwo bagay, man. M ap gade l, se, you know, pou fè efè sa yo, brother, shout out to you, Mag. But yeah, man. M pa konn pou ki rezon nou chwazi zòn sa pou n al avèk video a. Ok. Danola fè yon rèv ki dwòl. Huh? Huh? Ou panse nan rèv ou te ye? Pa nan rèv ou te ye non papa. Yo sakrifye w vre wi. Men zen mesye. At the end of the day, man, m pap ba w manti, bèl imaj, bèl video, but I mean, you know, I mean, genlè se ekriti devan yo, m pat li byen, ban m fè yon ti tounen byen pou m wè egzakteman sa k pase. I mean, ki sa an jeneral, but man, yeah, 3 ans, fò m Yeah, but mwen menm, an jeneralman, m ap gade video a and then I'm like, okay, but, you know, m wè kisa k rakonte nan mizik la. Ou konprann? Kisa ki rakonte nan mizik la, e m ap gade kisa k rakonte nan video a, and I'm like, poukisa nou oblije fè chwa sa pou nou fè video sa? But, hey man, hey, listen. Yeah, but Danola, video la bay chill. Video la bay chill. E sa, mwen m pa media, m pa ka rele w pou reponn kesyon. So, media yo, media yo, gade sa jèn yo fè non pou nou poze yo kesyon. Anyway, Reyaksyon by Mister YB. Let's go.